Cheri. Gade yon kaka mesye. Sa k pase? Sa k pase? Ban m di w. Poukisa w la? Kòman sa? E la madanm ou ye? M vin la, m sot nan lari a, m sot byen trip dèyè. M panse m ap vini, m ap jwenn yon bèy la, epi pandan m vini, m jwenn sa. Bon cheri ou vini, nou pa menm anbrase m. Anbrase w pou kisa? Ebyen cheri fon ti chita. Chita? Nan ki chita m te ansanm avè w? Ebyen chita pou nou pale. An m vin nan yon kay e konsa m jwenn kay la w ap di m cheri fon ti chita. Baby chita. M pa konprann banm avanse baw. Sak pase? Ou vini ou pa salye m, m wè w ale w al leve kouvre pla. E ou menm, kisa w t ap fè depi maten an? Ki pou w pa fè manje la? M te chita dayè kòk. Ou te chita? Kòman w te chita? E chita ou te fin chita bò isi a? Men baby ak kisa m ta pral fè manje a? Kòb ki te nan men m nan fini. Sòti! Ou tande? Kòb la fini. W ap fè blag! Kòb ki te nan men w la fini. La fini m pa konprann jan w ap wè m nan non. E pou l la toujou? Kòman m la toujou? Talè. Ban m di nou. Yo. Wè. Yo. Fonksyone. So, anben, a pa mwen m poze, ou menm kòman sa ye? M poze men, m konn ki Ou vin ak yon souri ou lèv wi bro. Yo, ou konn nèg yo men, a di m pa ka konsa chak jou non bro. M renmen l konsa wi papa. Depi lè m fin bo fanm sa, ou bliye si m egziste pa vre? Yo sa, a zanmi m ye men, a di w bon bagay ou fè sa repwoche m pou li men. Misye men. E pa repwoche monchè. Ou fin ban m yon bagay men, poze men. Tande sa m ap di w la. Se ekip an m ye, ok m ba w yon moun. Men detanzantan tou frè m, fò w ban m baz menm pou w eksplike m kijan sa ap mache. Yo wè, yo. M tèlman kontan menm. M kontan paske toutan ke menm m santi w ap byen pase bro. Sa fè m plezi menm. Men. Se kounya m vin aprann sa w te konn ap di yo. Defwa lè w renmen yon moun, tankou te montre moun nan twò renmen l, epi pou pwofite jwe tankou. Ap jwe sou tanperaman w monchè, li vin jwe sou feblès w, ou konprann? Egzakteman sa, wi. Yo pa kache di w menm. Yo pa konn sa w fè pou mwen menm. Ah monchè, gen nonm ou ye fò m jere w nèg. Yo, tout bagay anfòm wi. Sa ap byen mache wi, fò m pa kache di w menm. Lè w tande lòt ti dam nan m t ap pale w la menm. Ah, moun sa, manzè pa nan lespri w ankò non. Moun sa mouri monchè. Yo, anben sa ye wi nèg. Sa vle di nou menm jèn fi, e lè nou toujou ap di yon gason sa wè e pa sa, sa w tande a e pa dis e pa dat, nou genlè pran tout gason nèt pou sèvèl kribich. Oh, m poko janm konprann jan w ap pale ansanm avè m nan la. Ou poko konprann? Non, ou ka fè m konprann pi plis. W anvi konprann? Ya. Ou kwè ke w anvi konprann? Ban m di w. Ou wè la, kòmanse pran ti radò yo, franchi ale. El jwenn nèg ou te kite a. Franchi ale ki bò? Bon, ou genlè panse mwen, ti blòdè tankou m t ap janm bezwen fanm pou m met nan kay? Sa m pral fè avè l? Epi, lè m t ap vini la, m te pran kòb mari m, m vin jwenn ou pa te janm di sa, kounye a kòb la fini, m met, si w wè sa cheri, ou k ap mete w deyò nan kay la. Mwen k ap mete m deyò? Ya ou tande. Repete sa w di ankò. Si w wè sa cheri, ou k ap mete w deyò. Pa janm di mo sa. Oh! Cheri, se pa ban m kalòt. An bon! Lè w te kite nèg w la ou pran kòb ou vin ansanm avè l la, sa di mwen ou met nan mawoken m t ap janm ret avè w. Kisa w te konprann? Mete sou lajan m nan m fin ap depanse pou ou a. An bon! Se sa w met nan tèt ou. Ou panse pandan ke ou kite frè a, ou pran kòb li ou vin jwenn mwen an, ou panse ke mwen m ta pral ret avè w? Men cheri, se ou ki te di m kite l vin jwenn ou wi. Mwen ki te di w kite l vin jwenn mwen. Paske m te renmen w ki fè m te kite l m vin jwenn ou. Ou te renmen m. Men oparavan, lè w ke te avè l ou te bay menm pawòl la, ou te di cheri m te renmen w. Sa vle di, ou chwazi ou kite l, ou pran kòb li ou vin jwenn mwen. Se menm jan tou. Ou ka kite m, Ou pran tout sa m posede w ale. Pa met sa nan tèt ou. Kisa w posede lè fini? M pa wè sa w posede a tou non. W a toujou tande granmoun yo toujou di w, si kouto w jwenn nan gran chemen, la w pèdi l. Epi wè, kòmanse fon jan pou efase w la. Si w wè sa m p ap mete m deyò non. Oh! W ap remèt mwen kòb la. M pran konbyen lajan mari m vin jwenn nou, kounye a la w ap fè m konprann pou m mete m deyò nan kay la. Ou wè sa k gen la? M ta pral mete w, m t ap fè w ale, ou t ap pran rad ou pou w ale. Ou wè, si w kite bonè tan m chavire dè tèt an m, w ap prale jan w ye a la. Si w wè sa m p ap deplase non. Si w wè sa w p ap deplase? Ya. Ebyen mwen, m vle wè sa jodi a. Wè m wè m pral soti deyò a la? Pa kite m jwenn ou. Wè si m jwenn ou, l ap mal pou ou. Men cheri, kibò m prale? Bon se ou menm mwen genyen. Ooh Jezi, ou wè nan kisa m vin rantre tèt mwen? M kite mari m pou vakabon an, men kounye a men sa l kanpe l ap di m mete m deyò. Bon ki kote m prale? Bon, m ap oblije al jwenn mari m, kisa m pral di l tou?